2 zè di maten, nou devan youn nan klèb ki trè popilè nan sid Florid la. Pou yon samdi, espas sa pa t rive ranpli, malgre se te yon afich Zenglen ak Disip. Konsta a vizib nan sware yo, kantite moun ki te konn soti yo diminye, daprè sèten jounalis kiltirèl. Se evidan ke li afekte moun yo. Mwen menm, onètman, m pa t panse ke l t ap gen otan denpak. Dezyèmman, gen yon panik tou pa rapò a tout ce qui se passe sur les réseaux. Tout kalite pawòl ap pale. Mwen remake ke gen de moun ki vrèman pè pran lari. Si m di w la depi aprè le 20 envestiti prezidan Trump lan, se premye fwa m kòmanse rankontre plizyè moun nan lari. Men tout lòt fèt ki fèt yo, se de zewo, se 30 moun, 40 moun. Gon sekirite yo pa genyen pou y al nan bal yo, e li sèten donk ke sware yo p ap kapab bay menm rezilta yo t ap bay 2 dènye ane yo. Izi Mike, jèn chantè gwoup Zenglen an di nou konsekans yo pral kòmanse vizib, sitou nan anbyans bal yo. Fanatik yo pral manke nou, paske se yon bagay ki bèl lè yon djaz ap jwe epi piblik la devan l l ap mete plezi. E fanatik pral manke djaz yo, djaz pral manke fanatik yo. E se yon sitiyasyon ki trè kritik. Manadjè djaz oubyen manadjè atis yo fè konnen yo wè perèz la nan lari a tout bon. Juan se manadjè Kenny ak Fatima, l ap pataje ak nou yon eksperyans. Wi, wikenn pase anwo kote Fatima e Kenny t ap jwe Maryland. Gen yon ling moun ki kanpe pou pwogram nan, li te ba blòk minwi edmi pa nan inè. Gen yon sitwayen k pase ki di, men mesye yo dèyè a la a, nan Megdano a. Tout moun kouri. Laperèz migran yo afekte tou òganizatè evenman yo. Nou te al rankontre Polo, yon pwopriyetè restoran ki abitye resevwa plizyè gwoup mizikal nan espas li. Anpil aktivite tou nou te gen pou nou fè la nan Kalalou, nou cancel anpil ladan yo akoz de moun yo, ou ka konprann ke vibe la pa menm jan. Apwè gouvènman sa take over, li pran, ou ka wè sa, sispann nan vrèman frape nou, e bagay yo pa menm jan. Sitiyasyon sa a pouse aktè ki nan sektè sa a reflechi sou de nouvèl estrateji k ap pèmèt yo kenbe epi kontinye pouse mizik ayisyèn nan sou teritwa ameriken an. Depi Miami, Eta Florid, Luckson Sainvil pou VOA Kreyòl.